Records all day. Rizzo on the beat. You the A1. Padone m, si toutfwa ou ta kapab, si toutfwa ou ta fè sa. Monchè, Don Gorin, e m gon bagay pou m esplike w, paske ou konnen lè yon moun fèt, li pa fèt pou kò l, se papa e manman k kreye w. Wi. Mwen te a la rechèch papa w. Mwen jwenn, mwen te jwenn papa w. Ou tande sa m di w? M gen nimewo misye daprè kontak ke m fè. M gen nimewo misye paske ou konnen bagay yo rèd pou mwen. Misye pa ka fin fè w pou l lage w. Fòk misye fè yon jan pou l ka pran reskonsablite l anvè w. Epi tou, w ap mwens soufri paske ou wè bagay yo, yo pa bon pou mwen. E ou fè m konnen misye se yon nèg ki gen kòb. Men, tonton, pito m ta rete nan men, pito m plis rete nan men w paske e ou menm ki pase mizè avè m wi. Yo di m li Chili, men yon moun konsa men kounye a la sa m ap fè? M pa konnen l. M ap rele misye pou m ka fè misye konnen m ap pote w, m ap mennen w ba li, paske ou pral pran posiblite paske ou bezwen al nan inivèsite, mwen m pa gen lajan, fòk ou ale. Ou èske w konprann sa m di w la? E fòk ou al jwenn misye paske mwen reskonsablite a twò lou pou mwen. Èske w konprann? Mwen papa m depi m piti yon nèg ki pa menm. Alo? Wi, m ap tande w wi. Se kiyès silvouplè? Mwen menm mwen se Tonbwa. Tonbwa, mwen menm mwen gen Don Goyin. Mwen vin, lè m vin fè tout analiz, m fè tout rechèch, mwen wè Don Goyin se pitit ou ke l ye. Men m pa konnen. Kòm m gon on pitit m t ap chèche vrèman vre, m te fè avèk on dam, m pa konnen si se li menm. Non. Mwen daprè rechèch pa mwen, daprè rechèch pa mwen, se pitit ou li ye. Mwen menm m ap pote pitit ou ba ou paske mwen m p ap ka pran reskonsablite sa yo paske on timoun fèt depi l piti se mwen menm avèk on sè m k ap okipe l e ou menm ou la gwo gra wonn e ou gen kòb nan men w kounye a timoun nan fin klas li M bezwen voye l nan inivèsite, m pa ka voye l. Men w pa ka chita w ap mache epi pitit ou menm mwen m ap okipe l pou ou, se nan vagabondaj ou te fè l. Non men te m di w, bon, finalman m poko fin byen konfime non, e moun ki bò w ye ou menm? Kòman manman timoun nan te rele? Ah ok ok monchè wi bon e pa manti vrèman non m te fè yon timoun avèk yon dam ki rele Marie vrèman wi men lontan sa m pa janm rekonèt timoun sa menm. Enben se sa m ap di w, se nou menm ki pran reskonsablite pitit la depi lè l piti. Ou t ap chache l mwen se konsa jan w t ap chache l la se konsa mwen mwen t ap chache w tou paske yo te fè m konnen e lè m rele sè m nan Ayiti li te di m se Chili w ye depi lè a mwen m mete w a la rechèch èske w konprann kounye a la mwen jwenn nimewo w mwen di w konsa di depi m jwenn nimewo a m t ap rele w pou m remèt ou pou m remèt ou pitit ou paske nonm nan fin grandi. Kounye a la mwen menm, m pa gen posiblite, li fin klas li, li bezwen al nan inivèsite, m pa gen posiblite, kounye a la papa, pran reskonsablite w. Ebyen pa gen pwoblèm non ou mèt mennen l ban mwen jodi an. Ou mèt mennen l ban mwen tande, m ap tann ou. Kay mwen se m rete Valdivia. Ya. Wi monchè paske li lè li tan, li lè li tan. Enben apre sa tou ou gen pou bay rekonpans pou sa nou fè pou pitit sa. Paske pitit sa pral sèvi w. Se yon gwo pitit gason li ye. Enben oke, m kite w la epi voye adrès ou pou mwen pa SMS epi mwen m ap pote l pou ou. Anben ok, pa gen pwoblèm. Dakò, babay. M konn kòman m ap rive sou li. Te m al lakay la pou m pa wè kisa pou m di sa. Si m pa gentan mete timoun nan men m fò m di sa. E li menm? M te avèti w sa yon lè vrèman, men m potko janm. Janm ka di m. M potko janm ka di w sa vrèman. Chat pa la, Kounya la, jeran lakou pran kay. Bon, a anpil timidite m ap di w li. M pa konnen kòman, ki reyaksyon w, paske ou konnen keseswa sa k genyen an, fò w konnen l. Paske tout bagay ki kache, yon jou l ap devwale kanmenm. Kay la se plis byen penti wi, kot misye te di mwen m pa konnen non, gade byen pou wè wi. Chéri. Oh, Fafa chéri. Kòman w ye? Mwen byen e ou menm bebe m nan? Mwen byen. Ou pa janm wè w non. Mwen la chéri. Bon lakay ou. Lakay ou m t ap rive la tou. Ou t ap rive lakay mwen? Wi lakay ou m prale. Wi se depi wè m pa wè w. Ebyen ou konnen e maladi k deyò karantèn nou poze nou trankil. Enben ou konn sa. Sa k ap fèt chouchou? Ou konnen nou la. W ap bèl. Ki kote sa prèl apre kò a? Fè demwazèl. M konnen, ou pa ka lage kò nenpòt jan. Cheri, pandan sa yo pa janm wè ansyen mennaj ou a ex ou a. Ki Kiyès de mennaj w ap pale? De gwo, de gwo nana? Wi. Ah, dat m pa wè vye nana sa monchè. Dat m te vag li, m pa konn si l moute, si l desann. Paske l t ap mennen yon vi, m te di m pa dakò li, li pa tande m. M pa wè l lontan. Ou wè l, tout lè m t ap pale w de li, ou pa t janm kwè. Non, e kounya m wè nan, e pa nyè. Kounya m wè cheri. Tout lè m t ap di w m te renmen w, ou pa t janm wè sa. Paske tout lè m t ap pale w de manzè, ou pa t janm kwè. Paske, ou wè kounya, se nan reyalite a. Ebyen cheri, se pa fòt mwen bebe, kounya m wè bagay yo, lè a m pa t kwè vre, paske tout lè w te mete m nan chemen an m pa t kwè, kounya zye m ouvri. Men se sa, kay sa. Ok. M ta frape nan baryè sa pou m wè. Kisa? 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 Y ap frape wi cheri a. Oh, ale non toutou, ale, ale ou pou wè kiyès non. Kisa? Misye Tonbwa. Tonbwa? Oh! Antre non. Sa pase? Oh! Anfòm? Alò, ou konnen pa gen akolad se vre non, men ou konnen. Monchè, se jan w wè m te di w la. Bonswa madam. Bonswa mesye, kòman w ye? Nou byen, nou byen, nou anfòm gras a Dye. Se jan w wè m te di w la, men pitit gason w, m mennen pitit la ba ou. Bon. Paske m t ap pale avè w dènyèman, ou te di m konsa, ou te ban m adrès kay ou, di m mennen pitit la ba ou, men pitit la, m fin pase mizè a timoun nan, men kounye a misye fin lekòl li, m bezwen voye l pou l al nan inivèsite. Se sa k fè m mennen misye ba ou, m t ap chache w lontan. Kounye a la men misye, gad on jenn gason, depi timoun nan nan vant manman l, li fèt, li grandi, l al lekòl, li fin klas tou, pa janm konnen l. Mwen m ap pase mizè avè l, men jodi a la, m pa gen le chwa, m oblije remèt ou li. Monchè, m byen kontan e m byen kontan resevwa w tou. Te m mete malèt la pou mwen, gason. Wi cheri, sipriz m te gen pou ou a, vwala le ka, men li m pa t gentan di w li, men m te genyen pou m te di w li, moun yo te nan wout yo t ap vini. Bon, m pa t gentan di w sa. Men te m chita m ka pale avè w byen. M wè w, m wè w min, m wè w min. Non, men m pa ka, m poko ka, m poko ka, m poko ka konprann sa fè m oblije min. Men ou konnen, m te di w m gen yon sipriz pou ou. Wi, m ap tande sipriz la, m ap tann sipriz la, m t ap tann li byen byen lontan. Ebyen, men sipriz, men sipriz la cheri. M te gen yon timoun m te fè avèk yon dam byen lontan, m pa t menm rekonèt timoun nan. Dam nan mouri, se nan men sè l li te leve, bon li gen yon tonton l ki isit Chili vrèman, ki te rantre l isit. Bon, li misye wè li, nèg la fin jènjan, bon li jwenn kontak mwen. Ebyen, manmi, se yon kote m ta prale, epi m ap retounen m al konte, m pral lakay ou. Ebyen, ale monchè. Ah, m te byen anvi wè w. Mwen menm tou wi. Wi, poukisa w pa janm mete l kòm on vant la e kòm on bebe, hein? Ah non. Mwen avè m ap pale avè w, m mande kòman l ye, bagay. Men mo la ta di mwen kòman pitit la ye, kòman vant la. Cheri pa move, pa move. Kòman w fè ou ka gen kouraj pou w ap di m pa move nan yon sikonstans, nan yon sikonstans konsa? Nan yon bagay konsa? Konprann. Pou di m pa move? An, m fè dizan ansanm avèk ou. Dizan, nou nan kay, nou manje tout, bwè tout bagay, nou tout bagay ansanm la. N ap fè tout byen nou ansanm, ou pa janm di m ou gen yon pitit. Kounya la se, gad yon, gad yon, gad yon gason, gason, se kounya w ap di m konsa, ou gen yon pitit gason. Men m te di w yon sipriz pou m. Sa pa, sa pa rete yon sipriz ankò. Sa rete se tiye w bezwen tiye m. Non, cheri tande, m pa t gentan di w sa, m te di w m gon sipriz pou w cheri tande. Men, ki nan ki moman, nan ki moman w di m li? Ou konn sa m ap fè pou ou? W ap padone m cheri. Non, ou konn sa m ap fè pou ou? Sa se twòp atò. Cheri, ou pa bezwen Sa se twòp, sa se twòp. M p ap sipòte w nan kay la, m p ap ka sipòte w. Wè pandan dizan sa la, se dizan nil li ye. Dizan nil li ye, w ap pran pitit ou, w ap pran e malèt ou ansanm avèk tout malèt pitit ou, w ap degaje w ban m kay la. Paske m pap ka, m pap konsa nan men w. Paske ou twò mechan. Men cheri si w mete m deyò kote m prale? Kote w prale? M ni chili avè w m ye byen lontan m pa gen moun isi. Non, pa di m sa. Si w pa t konn yon kote w ale, depi dizan, ou t ap gentan di m sa, ou t ap gentan pale avèk mwen. Ou pa janm pale m kòman vant la ye menm. Ah mon cheri, ou konnen n ap travay pou nou marye madanm mwen. Ou konnen m renmen w anpil. M konnen sa men pèl ou ta mande m cheri kòman vant la ye tout la jounen ou t ap ka. Fania, Fania, ou pa m pa bezwen w mande, ou konnen tout bagay k ap regle, ou konnen bagay yo k ap fèt, se pwojè maryaj nou ki genyen. Wi mwen konnen sa men pèl ou fò di m kòman vant la ye, fò toujou ap mande pou kòman bebe a ye, kòman li ye. Dakò cheri, di m kòman sante w ye menm, kòman l mache, kòman l ponpe. Tanzantan m gen ti doulè, tanzantan m vole. Kè l kontan. Si w t ap di m, ou t ap gentan di m li. Se ke w pa vle di m li. Ou konn sa m ap fè pou ou? Ou konn sa m ap fè pou ou? Ou konn sa m vle fè pou ou avè w? Se manchèt m ta manche w senpleman. Ou konprann? Tande, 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 cheri, tande. Paske w mechan. Non, tande, e pa fòt mwen, m t ap di, m di w m t ap di w sa. Ou mèt fè m sa w vle. Ou pa bezwen di m li. Non, konn sa m ap fè pou ou? Bon, men malèt la m ap pran, m ap pran m ba ou. Men malèt ou. Pran toulède malèt yo. Voye yo, mete yo deyò a pou ou. Mèsi, mèsi bokou, mèsi bokou pandan 10 an sa. M pa konprann bagay sa. Bagay sa, bagay sa m pa ka sipòte l nan kay la. Mesye kanpe, mesye kanpe, mesye mèt kanpe, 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 kanpe. Kanpe mesye. Kanpe, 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 ou mèt banm kay la avèk pitit ou, non. Non, m pa ka sipòte l, non, banm kay la. A vle di ou gen kè w mete m deyò vre? Se paske w gen kè, pandan 10 ans sa ou fè sekrè ansanm avèk mwen nan kay la. Anben ok, si l bon pou ou, w ap wè l. Non, se ou k ap wè l. Pase tout 10 ans nou t ap pase mizè ansanm nan, se rekonpans sa w ban mwen. Ou pa t konnen nou te konn. Tonton, tonton! Sa w gen la? Sa k gen la la? Ebyen, ou wè tout 10 ans m t ap pase mizè avèk matant ou an, li Kounye a l mete m deyò poutèt pitit gason m nan, ou sonje m te di w m te gen yon gason e nou pa janm ka fè pitit mwen avè madanm nan. Pa gen pwoblèm. Men w pa t di l sa? Bon, m te di l m gen yon sipriz pou li, men m pa t janm arive di l sa. Ou konprann? Men m panse l te ka padone m paske li pa gen timoun ansanm avè m. Si l pa t mechan, li te ka konsidere sa paske nou pa gen timoun ansanm. Anben tonton, si w sòti menm, m pa ka rete, m ap sòti tou. Anben, ou pa rete a matant ou? Non, m p ap rete. Anben, ann ale, ann ale. Ede m pote. Ann ale, gason. Pa gen pwoblèm. E Ale, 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 ale. Nou tout. Ban m kay la, ban m kay la, ban m kay la. Yo toujou di w, pitit ou, pitit ou se li k byen w, se li k byen w. Wi, se li k byen w, ale. Fanm pa byen. Wi, fanm pa byen. W ap jwenn. Si l bon pou ou, w ap wè l. Pa gen danje, si l bon pou ou. Babay, babay, babay. M pa regrèt nou. M pa regrèt nou. Babay. Chanje sa, m pa konn sa ki rive m la..